Sa ou pran, sa ou met la. Oh, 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 ou konnen visye a depi parèt. Ou konnen son nèg depi manje siye bouch li nan rido. Depi li wè plat sa, daprè nou te fè manje. Daprè nou fè manje. Ki mirak li poko parèt la? M sezi, m sezi. Men sa l ap mwen, sa. M pa gade vin avèk manje. Non, jodi a li p ap jwenn. Vin lakay ou a, si m te fè ladan yon komisyon. Chak lakay yo, y ap ofri m manje, ban m ti kafe, m pa vle ankò. Kilè paske yo toujou wè m al lakay yo, yon bagay ki fè yo pa vle ban m kòb la. Se sa yo fè yo ban m kòb la. Jodi a m p ap pran pawòl nan men yo menm. Ban m rive lakay yo, pa gen pwoblèm. Rive lakay yo a la, jodi a la, fòk yo ban m kòb la. Oh, mezanmi, gade chalè. Se pa chalè, chalè a wo. Gen pral fè lapli. Ki moun sa? Aslè. Eben, rantre non, bòs. Rantre non. Kòman nou ye la? Ah, nèg la ap gade. Nou poze n? Nèg poze. Poze nou. Sa pase. Oh, poze tjou. W ap konnen. Nou poze n la. Men wi. Ou pa fon ti chita? Ah, chalè a rèd men. Mwen chita. Ay, m p ap ka fè anpil tan chita tou non. Wi. M fè yon ti chita wi sa. M ka ale. Kòman nou ye menm? Kòman nou ye? Non, ou konnen, nèg fin pran bagay la. Nou ka di nou byen. Nou fin pran bagay? Wi, nou fin pran bagay la. Ah, depi maten m nan lari a la, bagay yo pa ban mwen menm. Ah, si nou te konnen ou t ap vin la konsa, te pran bagay pou ou. Men, fèk manje, men zo a nan asyèt la. Men zo a? Wi. Li pa gen, li pa gen ti kola la? Non, reflè ki gen w ap pran. Bon, fèk la menm, m pa fin twò renmen l non, men si w ban mwen l, m ap pran l. Non, ou ka pran bagay. Pran bagay, pase pou pa wè ditou, pito wè tou. Wi. Ok, ok, ok. L ap bouche yon tou la, nan tou wi. Lè w byen gade klowòs la t ap manje w la. Ah, e klowòs la fini, l te vini avè m wi. Non, m konnen sa. Depi maten m nan lari a la, tout tcheke m tcheke m pa ka jwenn anyen. Wi, pase deyò a pa gen anyen. Ah, pa gen anyen deyò a menm menm non. Wi. Ah. Enben tou fò w travay tou, ou pa konn sa? Non, men ou konnen, menm travay ki gen yo, m p ap ka fè yo mwen. Ah, ou p ap ka fè yo? Non, travay sa a m pa ka fè yo. Wi. M pa ka fè vye travay rèd deyò a. Travay sa yo. Oubyen ki travay ou renmen fè? Travay vòlò? Ou p ap soufle? Travay sa yo. Men Sofia, ou Sofia, ou Travay ki gen yo, travay sa yo m pa ka fè yo. Di bagay travay tè, bagay, m pa ka bay travay sa yo mwen. Men, fò di m wè w gen yon bous nan senti w. Yon bous. Bous? Sa e pa bous li ye. Sa e pyès mwen ye, wè sa? Oh! Patwon! Sa te ladan tou? Sa fè m gen kèk travay m pa ka fè yo mwen menm. Travay tè a m pa ka fè travay sa yo. Ah non. Wi. Mezanmi, nou pa manje la non. Nou pa manje? Non. Non, m pa panse si se yon moun konsa w te ye. Non, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Yon moun poze m ye. Non, men m pa fiye non, papa. Kanpe lwen. Genlè bon moun ou ye wi. Bon moun li ye wi. Ban m wè menm. Ou ta renmen wè l? Wi. Ah non! Non, m ka fè yon ti manyen. Manyen menm. Ou vle wè l, pa gen pwoblèm. Oh! Kòman, non, kòman ou vle wè l? Non, ou ka pase la. Enben lakay mwen ye wi. Oh! W ap pase la? Non monchè, se koulè la m te di w pou ban m gade. Ah, ou wè, ou wè, ou wè koulè l. Kounya la, sa e pou brase lari a? Yes, paske m pa ka rete si m pa fonksyone a. Men e lè w ap fonksyone avè l, kouman w kenbe? Hein? Kouman w kenbe? Mwen twòp bagay pou m montre w, monchè, w pa elèv mwen, monchè. Bagay sa bagay pou m montre elèv mwen. Wi. Chaj. Mezanmi m sezi wi. Lè w byen gade dènye ti manje l ap manje isit la jodi a. Ebyen, kounya i bèl tenis sa w gen nan pye w la, kote w jwenn li menm? Ah, ebyen sa fè m montre n materyèl la. M te bezwen bagay m fonksyone. Ok. Piga w vin fè nou sa la tou non. Oh, Ebyen, ou pa gen manman non? E moun mwen nou ye, pase lè m pase la, nou toujou ban m ti bagay. Ou gen manman? Ou konprann? Wi, m gen manman. Nou toujou ban m ti bagay, m fonksyone, ti manje. Wi, wi, wi. Bagay sa yo. Kounye a, depi nou fè manje, retire pou li. Wi, wi. Ok, ok. Paske pouswit gen panse pou l fè nou mal. Pou l pa fè nou mal. Non, m pa fè nou mal, e moun mwen nou ye. Pase m pa fè bagay sa vre. Bon, konsa ba yo. Wi, wi, wi. Bagay sa vre, pa gen kiyè deyò a. Oh. Mèsi anpil. Wi. Mwen la se m te vrèman ba la. Wi. Ni a mon ti jan la. Wi. Ok, ok. Mwen pa nan de sa menm, kòb kay la, ki te mwen di la menm. Bon, fò se lè w ta tounen ankò. A wi, jodi a m pran kè pou nou, m pap ka pran kè ankò non. Kounye a sa w pral fè nou la, w pral touye nou avèk sa m wè w genyen? Non, m pap touye nou, men fòk nou degaje n pou mwen. Non, n ap degaje w, n ap degaje w. Pase m bezwen kòb la, pase menm mwen tou m dwe tou m bezwen peye. Men koulè metal sa w gen nan men w la, ou pa ka dwe. Ah, m pa ka dwe? Non, ou twò bwòdè. Bon, si m gen metal sa, si m gen metal sa nan men m, pa gen moun m ap dwe non. Oh wi. Bon, m dwe pase nou menm wi. Ou janm wè w fre la, ou bwòdè la, gade bèl tenis ou nan pye w. Bon, ou fre pase lanmò. Ou fre pase ti mesye Pòtoprens. Ah bon. Pase Pòtoprens. A men, m pap ka twò rete non, antouka. E jan m di nou an. Enben ok, mèsi. Degaje m pou mwen pou m fè Wi, n ap degaje. Mèsi pou ti vizit la, wi. Pa gen pwoblèm. Ok. Depi mwen ale isi, e pou nan rido a. Visye, vye visye sa. Zanmi, gade gwosè zam ki nan men li. Mezanmi. Hey, genlè n ap fout li manje pou n pran nanm li pou l pa vin fè nou mal la. Pa fè nou mal. Mezanmi. Enben, ok. Wè nan fè bagay sa. Chak mwen al anlè a, moun sa yo ban m yon ti manje. Lè yo pa ban m yon ti manje, yo ban m yon ti kafe. Lè yo pa ban m yon ti kafe, men jodi a yon ti ji ankò yo ban mwen. Nan fè bagay sa, se mwen ki pou pa manje anlè a. Paske si m rete nan afè manje anlè a, kòb sa m gentan wè m pap jwenn li. Yo pap ban m kòb la non. Fò m montre yo granmoun nan tou. M panse y ap fè demach kòb la mwen kanmenm. Paske si se jan m wè a la, chak m ale yo ban m manje m manje, chak m ale yo ban m manje m manje, m pa janm jwenn kòb la. Antouka bon m ale, m konn sa m ap fè.